San de bien, te te pat la l rotounen E ma bay pe ya informasyon Korekt Ou kon sa gripe kafou la? Se polisye ki mete yo ave kris la kom chef gang Ki livre kafou E me rezultaj yo di ya Me rezultaj yo di ya Mon chef gang pa ka biya Li pa biya avovre met la E me ki sa kpase? Monsie se youn nan neg mkado Se youn nan mamp fouda te karavan kafou To sa wop gade la An pil moun panse, monsye, se policye. Monsye, se ete, wèm di se ete. Bra doat. Ti pite. General pite. Perroje. An pil moun panse, monsye, se policye liye. Monsye, pa policye. Pou ki sa ou panse, monsye, se policye? Se paske monsye travay an pil pou la polis nan Omega. Monsye, rangé zam pou la polis. E sa arrive tout an. Mem misye kap ranje zam pou la polis Misye ranje zam tou Pou lot nega gzam yo let gang yo Parmi yo, kris la nan tibwa Jan wap gade misye la la sosyete Mwen kwen non nan misye se Pedro Men bagen trok moun di konen Pedro Yorele misye Pepe Sou paret nan tor Loparet kafou Sou mande pou Pedro Ou pap jwen misye Ou va joindre justement, Général pepe Je vais monsieur, là, monsieur pas en malheureux, monsieur plein l'argent. Je vais aller là. Bon, je cherche photo, monsieur. Et là, ou elle a bien passé. Et il faut regarder l'autre photo, monsieur tout. Général pepe côté monsieur. Eh bien, Général, là, oui. Général pepe Eh bon ouais, monsieur, ouais, la limite, nous ali Parce que je monsieur, il gonge le calaire. Eh non gourmet, il gonge le qui eh bien, Toro sa a acquis les PPA, l'éclair la société. Monsieur, Petit garçon piti n'a Kafou. Mais bonjour qui n'est pas pour. Et m't'a dit ça. Le est gourmet. elle m'a dit, elle a détirat d'autre. Elle a bousqué banjo. Elle a dit, oh, bagaille, m'a fait qui ça, ça. Incitation pour mon photo à m'a cafou n'a Et pour yon n'a gourmet déjà. Au contraire c'est pas d'homme dommage, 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 on ne pas tenter de fournir trois oreilles ou tout, bluffer. Parce que qui ça ne fait Et c'est ça, Mabdoula, si nous besoin de comprendre. Nous devons dire, entre guillemets, c'est un employé civil, PNH lié. Parce que monsieur travaille en pile pour Omega, mais surtout dans les affaires en ZAM, pour Omega, pour policiers Omega. Même PPSA, monsieur gère les affaires ZAM tout pour l'autre négo dans les Misyè se bou l'gren pite. E lò di pite, ouè otomatikman kris la nan ti bwa. Misyè telman se bon pat ne kris la, le neg sa fè ta aniversel. Ha, ah, e pati bag a piti. <laughs> le neg sa fè ta aniversel. E pati bag a piti. Kelke swa neg ki nan akachon, akachon nan 32, nan 34, an ba... Le nexa a anniversaire. C'est Chris là qui prend responsabilité. Ça. Premier bagarre, là, de vous parler de gaz. pas <laughs> si monsieur dit n'est pas. Comment va aller associer? Anadip. M'baron si il dit n'a Anadip. Mais de vous parler de gaz, Kafou ou général PP. Dit, dans affaire gaz, c'est monsieur à Chris là qui gère baga ça dans Kafou. Le monsieur a marché. Nèk sa ou pa manchak ti manch kout Se manch long solman l brote Mche lage plizyon moun a tet ou Pepe mdou se bon patne Se bou l gren tipite Mè sa fe kelke tan Gon problem ka fou Apre asasina Josue ak Tyson Ki se bon baz Tipite Apre sa nan yo pran fè kombinezon Par le byan de Mik Mik pou elimine tibim, ka fouv in tèt an ba. Kouni a tout neg ap veye, an okasyon pou lage on lot ate. <laughs> Na yo, Bill. Eme se nan menm kout kad sa, deblozay pete, nan tor aye, e ki es ki tombe, se general Pepe ki tombe. Kouni ou pa bezon al chache tro louen. Qui est-ce qui l'a gué, à On Vous besoin de chercher loin. C'est... Ils ont assassiné monsieur, selon toute information qui partageait Ils ont estimé monsieur Vintrette. Parce que, par M'Dou, monsieur, non seulement la a avec la police, la il a avec la gang à a, a yo. y a le fait que Ndou debil le jose yo ak Tyson tombe, ki se boul gren pite. Debil le sakafu tet an ba. Kou na le fe ke misyo ap kolabo. O yak la bolis. Egan pil polisye, ki pa fin dan se kole, avek, e kris la. Sur sete baz, ne yo estime ke, e eh ben, misyo ap tret yo. E pou yo ka fina kestyon tret sa a, sa kipi semp la, se elimine misye. Paske, apre nan ap pale la a, ekip ti pite, lèl debake ka fou, nou yo debake, tout de nou a yo debake ka fou yo vinba yi servis. Paske kris la, ti pite, pe roje, nou yo poko ka digere sak pase a, e sa te fe, malge nou yo pronon sot de la pe, men son pe pe pe, paske gen nek nou ne yo perdu nou yo ekip yo, yo pou ko kapap digere sak pase a. E map dil, tout otan choupi, ka di, DCPJ pa meten ek sa yon bakod, kafou, ap toujou rete joun ou el la, paske kris lak peroje, tipite, nek sa yon entre kafou le ou vle, ne ou vin fe sa ou vle, e pa gen person yon ge ki an peche yo fe sa. Fou bat kon sa. Ki sak fe kafou, vin nan nivo sa a? Son wakay grav. Par eksept, gounzen la, tasemble yon joun ki tsu yemen na, jdi bay sa yo. Ebi neg yo debake, polisye la, yo al arete tifiyan, devan dena wè polisye yo, yo rale tifiyan yo ekzekutel. <laughs> ka fwa vin difisil an pi lwi. Nan wè ka fwa sal vin difisil lwi, oui, baske... E, wè kafou, ti Moskouwa nan kafou. Gwantou rele ti kout ki se bon zanmi la kosad da. E gari kon sa mabdi ya, kalari kon nan sa mabdi ya. Mba se neg sayo. E waman jan yon fret nan kafou. E, jan kafou vinye la, prouy dan, vreman prouy dan. C'est de temps en temps que nous avons pas de passer Kafou. Parce qu'ils ont exécuté monsieur sous base que, ils ont dit monsieur traite-t-il parce qu'il continue à servir avec la police et puis il est carté. Parce que ça qui vient arriver, ce pas avec moi. Le fait qu'il y ait des policiers qui révoltent contre Kristal Kafou, qu'il y a quelqu'un qui a fonctionné à deux bases, il a un bon choix pour le faire. C'est soit qu'on est dans la police ou bien on est dans Kristal. C'est-à-dire tout le qui n'est pas d'accord avec le Christ là pour l'instant, c'est garder, garder, regarder une vidéo à terre. Ça, vous pas imaginer, sans penser. Et bien c'est le cas de Pépé. Monsieur Télal parle encore. L'église exécute, monsieur.